Mete konfyans nou nan fòs nou. Depi lò mwen lanse nan sektè agrikòl la, sa te konn fè mwa m pa ka gen 500 goud, mwen nan yon lekòl de renon. Otrefwa, 2 dola, swa goud oubyen dola ameriken. E yon fason pou m di travay gen pwoblèm plizyè santèn satisfaksyon. Men yo pran plis de 300 deja. Òganize w pou bwè byè, whatever. Jan w òganize w pou pran plezi, pou al nan bal, pou al nan fèt chanpèt la. Òganize w ak de twa zanmi pou fè siksè. Se sa m ap fè jodi a k ap detèmine kòman m ap ye demen. Ayiti se pou nou, li pa pou etranje. Etranje ap vin piye, men nou menm nou ka devlope peyi a. Mete konfyans nou nan fòs nou pou n chanje Ayiti.